M ta wè pran kouzin m nan, kouzin m nan wè kamera. Kounye a, i gon lòt moun la, m ap tann li, li kòlè, li toujou moute souvan. An parèt, m p ap fè ni de ni twa, m ap tou vide, m ap pral vide san filtè. M pa konnen si l ap fout mwen kèk kalòt. M pa konn kisa l ap fè. Genlè pito m mete kamera a bò la konsa. Li pa wè anyen k ap fèt. Tonnè krabòt mwen. Ok. Anba isi a la, moun ka prank moun. Men fòk ou konn kote w ap met kamera w. Ok, ban m mete l la. Kite l la. Manman, mwen te fou pandan sèl mwen menm la ou bay. M te fou. Wi. M te fou, gade, ou pa fè m dous non. Men koze, men koze. Ou pa fè m dous maten an. Ou di m kole wi. Ou gen lajan nan pòch ou pou kole a. Fò gen kòb nan pòch ou. Fò gen kòb nan pòch ou. Mwen menm gason pa manyen m san pa peye non. Gason pa manyen m san pa peye paske mwen m deja razè deja. Ou wè m ke ou wè m louvri la, m pa ka vann. Ah men se paske m pa wè w la menm ki fè m di se ou kraze la. Ki moun ankò? Ou gen youn nan zanmi w yo ki konn vini la, ki konn vin ansanm avè w la vin fè cheve. Lòt jou li vini la, li di konsa, ou di konsa, sa k fè w pa demere l ankò, nou kraze biznis la. Moun ki la isi. M di tankou se de moun deyò m vann kèk bagay kredi. M di tankou moun la konn se te bon bagay yo peye m. Lè w di nou fè pa konnen la diferans pou yo konnen ki moun ki kraze a pandan Li di konsa, moun nan di konsa, w di anpil vye bagay, ou di w p ap demere l ankò. Si w di ou p ap demere la, se nou k anndan. M pa kwè Jan Jacqueline ap fè sa non. M pa kwè. Si w pa nèg k ap pale ansanm avè m, di m sa k pase, m kraze bagay m avè l ap pale. Kounye a la, èske m di sa, m pa konnen kiyès ki di sa non. M di a monchè, m di, gen nan kòb yo m nan kèk ti bagay kredi. M di vrèman si te pou anndan kote m renmen, m pa t mete lò. Nou menm se bay kola mache, nou pa wè bagay yo. M di gen kèk wonm m vann kredi deyò, m al ranmase kòb yo. M vin pran anba bouch a mwen ta fè pale. Paske lè moun nan gen lajan vwèl se li vin, li pa vin sou do pye w, l ap rete kòman l ap lage. Li pa gen lajan li vin li nan men w, lè li jwe w se yon ti jan. Yon ti kòb la nan men li ale ba w li. Kounye a m bay men si m di yon bagay konsa w ap pran sans m jan m te esplike w bagay la. Ou pa ka vini pou vin di m yon lòt vye bagay m di a monchè. Moun nan vini, gen nan yo moun ka pran wi men gen nan yo pa ka pran paske li vini. Li jwenn mwen la. Kounye a li di m konsa kote kouzin. M di kouzin pa la. Li kòmanse ap pale, li di konsa Jacqueline di konsa nou ba w nou bay pwoblèm andedan an. Nou pa fè biznis la. Kòm tou mouton la, li di kouzin sa. Mezanmi. Li di konsa w di w pakèt bagay, li di sa w ap Mwen menm, m pa t ap di Jacqueline sa non, m t ap swiv li. M wè sa fè kèk tan vre, li pa achte bagay e nou pa wè l. E Jacqueline toujou vini la bonè bonè nou toujou wè l. M pa panse. Li bitay sou ba ti pye zòbòt li, li pa pou. Mezanmi, tande kote, tande, tande. Èske w tande mesye? Wè, si tankou ou. Li vin anba, li vin antre la. Si tankou ou di sa, ou trèt anpil. Se pa vre bagay. Ou trèt anpil. Adje! Ou trèt anpil. M pa renmen moun. Pou jan m ye avè w la, pou jan m byen avè w, tankou e papa t pitit, se mwen ki pou di yon moun ni se pa mennaj m, ni se pa madanm ke w ye. Si w wè èske pòt sa nou ta fè w anndan la, se pou, se pou, se pou w gen dwa vini pou w kapab di gade, ou wè men sa k pase ki pa byen fèt, ki mal fèt, se pa konsa pou fèt. Men ale pale sou dwa nou ak lòt moun, sa pa bon menm. Tande sa wi. Kote m tap pran ou bay ou la se bon. Di mwen jan la m pran plezi ak mesye yo la. Kouzin an la nap bwè ti bwè nou ap manje manje nou dimanch ankò m la. E sèm. E se lendi maten an ke je kontinye la m pa parèt la rezon fè m pa parèt la. Pandan semèn yo ou te toujou konn vini. Ou toujou te konn vini jou la semèn yo. Kounye a, kounye a Lili nou pa, nou pa wè w. M mèt vin, vin, la, vin louvri la, m pa wè w. M louvri la, m ap di kote Jacqueline. Gade, men tout bagay pou fè cheve yo la. Kote w, ou pa bake, ou pa la. Sa ye o, nou ba w depi ou pa p demere avè nou. Men non, se pa konsa. E lè di i p ap demere avè nou an, e nou menm, nou te vle demere avè l tou. Mwen menm, m pa janm achte figi a moun non, m pa janm twò renmen moun non. Hey! Si m ta p di w sa i di toujou. Ou kwè i pa mezanmi. Si m ta p di w sa i di toujou, ou kwè i fache bon. Mwen menm, m kòmanse vle fache. Ki talè m mete gogo sa sou mwen la mwen menm. Wi. M pa t wè l non pou m te ba w akouche vit la la. Mezanmi. Mwen Jacquelin m pa kapab pou ay lonmen nonm. Ou konnen m pa renmen sa. Mezanmi. W ap sa bon pou m ay danse chanprèl. Lè mwen a gad aprè i vole leswa. Ou kite l pou lè w pral Ayiti. A wi, si nou ta vle. O o o o o. M pa bliye sa w di a non. Pa pase nou nèg piyon djodjòl an nou tonbe nan dife. Se pa vre sè Mimi. Kòman ou di se pa vre, ou pa mete kò. Woy! Mon bagay m bliye di w. Ok. Lili di m konsa, Jacqueline voye mesaj bay yon moun. Moun nan fè y koute mesaj la. Afè serye m ap di w la wi. Ou voye mesaj bay yon moun, moun nan fè l koute mesaj la, kòman ke m ap mande w lajan ke w avè m. Tout sa m bezwen se li k ban mwen l. Epi se kwa? Rele Mimi pou mwen. Rele Mimi pou mwen. Wi, ke m ap mande w lajan, ke m ap mande w sesi sela. Paske nou wè ou pa yon moun ki pa Nou pa yon moun ki pa mete divizyon antre nou. Paske nou wè ou pa Bouch ou pale wi Jacqueline. Se pa vre, m pa di Lestomak ou glise wi. Mwen menm. Ou fout gen lestomak glise. Mwen menm. Oh yes. Apre sa, se vre. Kite m etse ti tèt wòb la. Se vre, yo di konsa, Tondez la pa twò kenbe chenj. Ou di konsa, ou pa kwè Tondez la vann tout kòb sa. Mwen Jacqueline tire pren an banm anpil fwa de tondez la. Li dim o pri, m di m achte tondez la se pa, m achte l pou konbyen kòb? Ou te achte 1300 goud. M ap mennen w kote m te achte l la. M ap mennen w. E wè si w pa bezwen, bon wi, pase sa byen ka grate ti plim devan w, ti plim anba bra, bagay sa yo. Èske w konprann mwen? Ou pa bezwen pran mwen. Sèlman ja, ou mèt te fè tout sa pou te fè li. La kesyon fè konnen ke o ou voye mesaj kote ke m ap mande w lajan. Bon, gade ke l ap ban m prèv. Se paske m renmen goumen ki fè li te sispann sa. Pinga frè Willy vin fè koze sou mwen non, m pa nan rakonte non. Anben ou nan rakonte wi. M pa vin fè koze an mwen paske. Ou nan rakonte. Mwen travay ansanm avè frè Willy. Gade, ou di konsa m avè w. Ou di konsa m pran kòb ou m pa achte ba bagay la vre. E se mwen ak maranm ansanm k achte. Ou di ke ou di ou pa fòt avè m paske m kraze biznis ou. E ou ale ou pa janm retounen. Ou ale ou pa janm tounen. Ou toujou pase wè m lakay la. Ou pa pase. Ou pa pase. Ou toujou vin la, ou pa vini la. Lè ke w vini ou kanpe kanpe w deyò. Jan w ye la se nèg, se nèg ki yo ye. M pa prale pou li. M pa prale pou li. M kòmanse santi m vle toufe pou m rale alkòl. Humm nèg piyo, tankou chen. Woy, tankou chen, yo sanwont amò, tankou chen. Gade yon slogan non. Non medam, adje. An, yo di m, atann, di m avè w tou. Wi, w avè m, w avè m. Kman moun ansanm? W avè m. Se lè de moun nan kay ansanm nou ansanm wi. An Jacqueline ou pa avè m vre Jacqueline? Ah bon. Peyi a pral kraze. Hey Jacqueline ou pa avè m vre? Ok, ok, dja, dja. Non, Jacqueline, pa manyen m. Ah, ou pa avè m vre. Toutan ke m ap salye w bebe kouman w ye cheri. Ou pa wè m gon zye sou ou. Kouz. Peyi a pral kraze. Nou pa ka prank Jacqueline. Jacqueline pa sou prank. Medam, atandi. Jacqueline pa sou prank men nèg la n ap bat pou nou prank lan. Nou pa ka prank li. Tout sa nou fè pou nou prank li. Nou di di koze pou granmèsi. Medam, tande. Depi maten mwen ak kouzin di n ap pran l. Men m di kouz nou pa pran l jodi a i sou san l. Pase depi lè m tire galon an m di se li menm ki kraze galon an. I di wi monchè se paske w pa wè m ki fè w di m kraze l. M ap vin sou ou. Depi lè m gentan wè. I sou san, li pa sou joure, li pa sou kòlè. Men, lè mesye sa sou kòlè rèy. Men mon panyòl mal pase devan y. Dyab monte y. Nou pa ka prank li. Ou wè tout sa yo nou di w la, se pa vre non mon fils, se prank an nou nan fè sou ou. Ou tande? Men talè. Kòman ou santi w lè nou t ap di, men sa w di, men sa w di? M mal alèz monchè. Bon, ou wè. Tèt mwen kite m boulvès. Bon, poukisa ou pat fè kòlè pou ti et medam, bann frekan, piga nou save m medam. Oh, se paske m twò alèz avè nou ki fè n ap vin. Sitou ke m atake w nan fon, m di w lestomak bliste, se pou te fout m yon kalòt brètètè w. Kè m gentan blese m paske lè w di sa tèt m gentan cho. Men èske w santi si nou te kontinye ti prank lan nou t ap pran w? Prensip. Ou t ap fache? Non, m pa t ap fache, bon m reziye. Paske nou ki nan kò m di m di vre. Wi medam. Pa gen team la non kouz. Pa gen team la nan la. M konnen m pa di sa vre. Pa gen team la. Jacqueline, ou pa dedouble jodi a nan son w. M konnen, ou wè depi lè m vize kamera m mete chita yon kote, m di m pap ka pran w. Paske ou wè depi lè m wè w la, m di konsa, e Jacqueline kraze galon an, se pa lòt moun. M tande w, m tande w relache. Wi monchè ke m ap vini paske w pa wè m nan. M gentan di wouyy nou pap ka pran Jacqueline. E mwen sa ke n ap chèche se pou joure a. Ti tèt joure a n bezwen wi. E koz ou di, m di frè Willy a, èske m di vre? Manti pitit, ou pa. Gen nou pa konn kisa k rele prank lan. Nou pa konn sa k rele prank. N ap akize w. Èske w konprann? Yon bagay ou pa fè, nou di w fè. Fanatik mwen yo, nou mèt rete poze. Jodi a la, m mal pase. M pran sè Fabyèn yè, manke gen lanmò, m pa ka poste ti tèt videyo sa. Men m vini maten an pou m pran kouzin, jan kouzin tonbe, pap nan kamera. Li di m pa p okipe w. Men m vini pou m pran Jacquelin ankò, Jacquelin pa sou san. S on kesyon de move jou l ye pou mwen. Men nou mèt poze nou. Lè m prepare pou m pran moun, m ap pran moun. Si t on boutèy gwòg pou m bwè, m ap bwè l. Si m pa jwenn gwòg, m jwenn tafya, m ap pran l. Si m pa jwenn tafya, m jwenn kleren, m ap pran l. S on kesyon de ti mimin li ye, malgre m pa pran moun. Men kè a Jacquelin te gentan sote. Ou wè chita yi, tankou se Afriken. Kè a te gentan sote. Men nou pa prale pi devan. Nou pa prale pi devan. Paske kamera m deja di chaje.